E dayè se pitit papa w ye, papa w pou renmen, oke? Wi. Men sa w ap fè. Ou wè valiz mwen ap fè la, ale m prale la. M ap fè valiz mwen pou m kite kay la. Wi. Men sa w fè. Al di manman w konsa, mwen wè papa w ap fè valiz li pou l ale. Pou wè kisa l ap di. Wi. Oke? M ap tann ou. Papa. Sa l di w? Sa byen fè mal pou ou, l di konsa l te lè l te tan pou te kite kay la. Kisa? Li te lè l te tan pou te kite kay la. Ha! Li te lè l te tan pou te kite kay la? Wi. M pa di w, ou wè sa manman w ap fè la? Ou wè sa manman w ap fè la? Ou wè manman w pa renmen m tout bon vre? Kounye a, li pa gen pwoblèm pou m kite kay la. Sa vle di manman w gen yon lòt moun. M pa konnen. Ou wè kijan manman w mechan? E kounye a, kòman nou pral fè viv la? Nou ka viv san papa nou? Ou ka toujou vin wè nou, papa. Ou ka toujou vin wè nou. Anyen sa l di, li te lè l te tan pou m te kite bò isi a. Wi. M konn sa l ap regle a. M konn sa l bezwen fè a. Mèsi. Manman, men mwen pa m pran valiz li l pati wi. Ah, li poko pati? Manman, konn sa l te di avan l ale a pou m te di w? Li di m konsa pou m di w konsa, men l pran valiz li l ap prale pou l wè sa w ap di. Ou te konn di m sa? Non. E ou menm kisa w di? M di l konsa w di konsa li te lè li tan pou l te ale, pou l te sot nan kay la. Kisa?